Ok, chers amis dans le Seigneur, bonjour. Comment ça va? Nou sou yon abitasyon la, kote ke nou vin fè rechèch nan jaden nou. Alò nou te deyò, nou gen kèk jou nou pa rantre. Sa fè lontan nou te bloke deyò, men nou rantre. Alò menm lè w poko wè vizaj la, n ap fin montre w jaden an. Aprè sa nou pral prezante w pwopriyetè a. Sa pa yon pwoblèm, konprann? N ap montre w pye lam, ok, pye lam, pye lam. Tout sa se lam k ap donnen. Ou wè la kote nou te montre w premye an, se yon pye zonyon si yon moun te sou li, sa se yon lòt pye zonyon si ankò ki gen anpil donnen. Konprann, si w ap gade la, sa se pye papay. Ou wè papay la, l ap donnen la. Èske yo di Ayisyen pa gen anyen, Ayiti pa gen anyen? Se manti y ap ban nou pou yo dekouraje nou, pou nou wè se sèl nan peyi etranje nou ka rete. Men, gade yon chan bannann. Wè? Gade. Wè? Sa se bannann. Bannann n ap prezante w la. Wè, gen bannann ki bon la, nou pral koupe. Nou gentan koupe 3 gwo bannann deja pou nou desann avè l lakay nou, konprann? Sa se yon lòt gwo pye papay. Tout sa w ap gade lòt bò la se bannann. Konprann? Men sa se yon chan bannann ki la. Wè. Si w ap gade anba la, se yon chan bannann, men tout anba la se lam veritab. Wè, anba la gen yon chan mayi. Nou sot gentan kase mayi deja. Konprann? N ap keyi la. N ap kase mayi. N ap keyi zoranj. Konprann, men sa se kafe. Bannann sa nou sot apèn koupe l, nou retire bannann nan deja. Bon, n ap montre w. Sa m nan sou abitasyon mwen menm. Wè. Gade gwosè yon bannann, m ap montre w. Gade chak grenn bannann nan. Wè, men ni. Y ap di w Ayiti pa gen anyen. Ayiti pa gen anyen. Se manti y ap bay sou do nou. Pou yo fè nou konprann ke se nan peyi etranje nou ka rete. Men ni. Men ni. Yon pye lam. Men ni, gade anlè l pou wè. Li plen lam. Sa se yon pye kokoye m ap montre w la. Alò, pye kokoye a li wo anpil wi. Se deja gentan mande pou l ranplase pa yon lòt. Wè. Sa se yon rak kafe. Wè. Sa se kafe. Jackson, kontinye fè yon ti filme non, paske vizaj mwen poko janm parèt non. Vizaj mwen poko parèt. Ou pa montre ke la mango fè kenken atè a. Wi. Konprann, men sa e mango. La bapen, w ap pase de. Wè mayi. Men, m te gentan montre w mayi atè a, men ki sak mayi m fè la. Konprann, bannann. M ap koupe bannann pou m al avè l lakay mwen. Wè. Manje. Wè, mwen retire chapo m pou yo wè vizaj mwen. Mango M ap viv nan peyi etranje, men m voye achte tè m Ayiti. Se sa k fè m ap ankouraje peyizan an, ou menm, pataje videyo a. Pataje pou ankouraje lòt. Wè. Lè m bezwen bwè kafe. E sa k rele kafe a wi. Se pa vye bagay n ap bwè nan peyi etranje yo pa kafe a vre. Men sa k rele kafe a, men ni. Se sa k rele pye kafe. Men grenn kafe a. Men ni. Men ni, wè l. Sa se kafe. Lè n ap bwè yon seri de vye poud k ap ban nou tansyon, yo pa kafe vre. Se bagay moun yo fabrike, yo mete yon pakèt vye poud nan yo. Se sa k rele kafe a. Avanse la. Men sa k kafe a. Wè, mango go sèvi grenn wòch wi. Men sa k kafe a, men. Ok. Alò ke se sa. Zòn ki rele Lagil, pou Dondon. Men ni. Se sa k kafe a, men ni. Kafe. Kafe. Konprann? Se sa ki rele kafe. Men ni. Sa rele kafe. Sa se yon pye pamis. Wè gen yanm, gen grenadya. Konprann? Kafe a byen donnen se vre. Gon chan tayo dèyè a la, m pa gentan pase ladann. Se m fè lòt videyo toujou. Waw! Mezanmi, sa se lyann panye wi. Lyann panye. Wi, m wè wi. Pa gen plizyè lòt pye la? Sa yon chan kafe. Ebyen fò m keyi kèk ti pye wi. Bezwen kèk fèy. Sa yon chan. Ban m manje yon mango. Seyè Jezi nou beni non wi. Bondye nou an mèt lavi a mèsi. Pou fwi sa ou mete sou latè pou nou manje. Malgre gen anpil etranje k ap fè konplo sou do nou, fè nou pase mizè lè nou nan peyi etranje. Nou gen bagay lakay nou pou nou viv. Men ou konnen, mond lan se yon syans li ye tou. Nou pa gen posiblite pou nou devlope syans lan paske nou pa ini. Lè nou chwazi yon dirijan, kisa l fè? L pran kòb nou, l al mete nan bank nan lòt peyi. L al fè, l al anrichi lòt peyi. L al mete nan bank etranje. Ou konprann? L al fè gwo bagay nan lòt peyi yo. Trè bèl mango. Kòb sa itil lòt peyi pa itil Ayiti anyen. Vann lò nou, vann tout sa nou genyen. Y al vann ni. Senatè, depite yo, nou responsab wi. Se nou. Se pa pwoblèm prezidan nou gen. Nou pa gen pwoblèm prezidan. M toujou di sa. Nou gen pwoblèm senatè, depite, majistra, tout lòt antite yo. Tchaw. A depi yon prezidan monte yo gentan di prezidan pa bon. Bay de pou pa pèdi de vi, de vi, ben a sa. Yeah.